chak jou lè m nan telefòn, ou pa gen tan pou mwen menm anndan kay sa la non. Men kòman sa, wè, e jwe m ap jwe nan telefòn nan? E pa ke, e pa kòman sa, kòman jwe ap jwe, sa vle di ou kite m pou kò m epi ou vin nan telefòn, ou gen tan pou mwen menm menm mezanmi. Kòman sa menm? M pa pot lajan ba w nan kay la? Pa kesyon lajan, lajan, lajan enpòtan men mwen menm tou fò gen tan pou mwen menm tou cheri. Mesye wè telefòn nan ki nan men m nan, m ap regle bagay enpòtan ladan li. Kite m regle bagay enpòtan nan telefòn. Sa vle di telefòn nan pi enpòtan pase m. Tout bagay w ap regle yo pi enpòtan pase m. Men sèm, di m kisa w bezwen. Pa kesyon di m kisa w bezwen, ou sipoze konble m tou cheri, pa se nan telefòn pou w rete. Èske w pa santi ke w pa fèt analize, w pa konble m? Bon mwen, aktyèlman la m fèt analize w, m konble w. Paske m ba w lajan, m ba w sa w bezwen, kay ou byen nòmal, m pa gen anyen m ka ba w ankò. Men ok, pa gen pwoblèm non. Depi w santi w gen pwoblèm, pa gen pwoblèm ansanm avè w, ok? M byen ale wi, m devan. Ebyen, ale non. Bon, sa pa di devan, ale non, devan, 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 devan. Chita kote m nan la, menm si bagay yo pa nòmal vre. Chita kote m nan, m a gade w. Sa w genyen depi talè m wè w vin wè w chita w fache konsa? Sa k ap pase w menm? Oh, sa vle di ou pa tande tout sa k ap pase anndan kay la la kòman pa vre? Mwen menm? Wi. M pa tande anyen. M jis nan telefòn mwen m ap chat ansanm avèk kèk ti medam nan lari a. Oh oh, m antre kot papa w la la li pa gen tan pou mwen, li pa gen tan pou l pale ansanm avè m. Se sèl nan telefòn li rete, oh wi se afè lajan l ap jere. Wi, m bezwen lajan vrèman, men mwen menm kòm nesesite tout sa yo ke m gen bezwen mwen m mande l yo, but m wè l ap chante m kantik bagay sa yo, wi, se lajan l ap chèche pou mwen pou m fè kò m bèl, pou m sesi, mwen menm m bezwen love, m bezwen tandrès, tout sa yo. Poko, misye ki nan eta sa? Wi, E m kwè l toujou ap fè dyalòg avè m, li di toujou ba w love ou merite, li toujou fè w vini avan. Men se konsa lè w bezwen jenn fanm ou pa ka jwenn jenn fanm. Pa pa kanpe moun sou chemen, pa anmède jenn fanm. Antouka m sezi. Gadon lavi mesye. E kounye a kisa w ap fè la? Oh, kisa w panse m pral fè? Ebyen pa Pral rete soufri la ansanm avèk yon moun konsa? Ebyen pa nan boude bay sa yo, jis relax, relax. Kisa m ap relax nan piti? Ebyen leve al kote l, al pale ansanm avè l andedan an. Kisa m pral di l ankò bon? Yon dènye chans m pral ba l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. M pral pale ansanm avè l. Si pa w pa ka fè m voye jodi a w ap fè m voye tou wi ou menm. Mwen menm? Wi. Non, non, non. M pa nan bagay sa. Kòman w pa nan bagay sa? Non, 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 non. Ebyen m ap tchake figi m. What dem mean? Ah, ah. Smash. Smash.